Gad on lavi, Seyè. Gad on lavi sa, papa. Mezanmi, yon peyi moun pa ka fè anyen. Wouch! Jezi! Mèt la bay 2 jou konje. Aprè 2 jou konje sa yo pou n al lekòl. Fò Bondye ta fè m fon ti kòb pou m te ka al lekòl la. Pou m ka pa grangou nan lekòl la. Men m pa wè anyen la non, m pa wè anyen. Anyen m pa wè. Men m kwè Bondye ap voye yon moun sou wout an. M kwè sa wi. Lavi! Ooh! Jezi! Oh, mèt fransè! Kòman w ye la, mèt la? Ah, ou konnen nou fon poze. Oh, mwen m pa wè w, sa k pase? Ah, ou konnen lavi a. Aprè 2 jou konje m bay la, epi e lè w vini? Ah, ou konnen lavi a, ou konnen lavi a, mèt la. Sa k pase konsa menm? Pa gen travay. Bon, ki travay w ap fè la konsa? M chita la, petèt on moun ta pase, l ta lage on degouden nan men m. Ah, jan m wè apè a, ou te di e filozòf ou vin fè lekòl sa, genlè w p ap ka filo. Genlè pral fè fi, ou genlè pral gradye pito nan ti kindeng. M ap fè l wi. E vre bon sa? M ka fè l wi. Ah, pè a ou deja pa ka fè l. Ah, m ap fè l. Enben sa w ap fè la konsa? Menm si lavi ap chifonnen m, m ap fè l. Enben pè a, m pa gen anyen non mwen, m pa rete non. Ah, bon, ok. W a filozòf kanmenm. Ah, bon, ok, m ap Men genlè pa nan lekòl fransè m nan non. Ah, m ap li kanmenm, mèt. Pa dekouraje, m ap li kanmenm. Enben, vous avez aller. Ok. Vous avez pa rete. Aujourd'hui, maintenant, c'est en pressé, dakò? Dakò. Enben, ok. Wi. On goud li p ap bay moun. W a radote kò w. Vin la ba w on pakèt bout pawòl. Fidèl, ou se sèl zanmi mwen, e m konnen w p ap trayi m. Jezi, o pè. Kòman w ye, pitan? Je vais bien, merci, et toi? Mezanmi. Oh, kòman w ye, pè? Ah, ou konnen, n ap gade, m pa ka fin di m byen nèt non, paske ou konnen. Sa k pase menm? Monchè, lavi a tèt anba. Lavi ap chifonnen m. Lavi ap chifonnen m. M pa wè sa pou m fè, pitan. Kèt. E pa manti w bay pè a. Manje pa janm kwit lakay. Kèt. Bouda chodyè a fin arenye. Li achte l nan men m. Jezi. Ou konnen se lavi, papa. Nou reziye nou avè yo. M chita devan la, petèt on moun ta pase, l ta lage de gouden nan men mwen. Nan men mwen. Li pa, moun pa janm pase la. Menm sèl ou pa goute pè a? M poko goute sèl depi maten. Sèl bagay m te manje yon ti diri a sòs pwa. M te pran yon diri kole tou wi. Apre sa m te pran yon ti akasan. M poko pran anyen pitan. Oh, gad yon lavi non. Depi maten. Mwen menm pè a, m pa ba w manti pè a. Si m di w m ko goute anyen depi maten, pi gwo peche m fè. Sèl yon ti aransèl a frè m te pran bò kot dam nan anba, bò kot Josimèn nan, madan Klèmonte. Ou p ap bay manti, pa nèg Guantanamo a. Wè. Ou p ap bay manti. M te pase pran ti pen avè aransèl lakay li a. Aprè sa, m te pran yon ti diri a sòs pwa. Gade sèl, men m poko goute sèl depi maten. Mezanmi, pitan m vi a di. Woy, si di a, tu vis a du pè a. Men pwoblèm m vin gen la, m gen sèl paspò pènye. Gyèt paspò pènye ou gen. E sèl sa, e sèl, sèl pwoblèm sa m gen pitan. Mwen menm pè a, m pa ba w manti, mwen menm m fè 3 paspò. Mwen menm Ayiti, m ap kite Ayiti kanmenm. M fè 3 paspò. M fè youn pou Kwadèboukè, m fè youn pou Dèlma, m fè youn pou Anba Galèt. 3 paspò. Batiman kraze m pè a. M fè 3 paspò, m ap kite Ayiti. Jezi. Pè a tèlman di pè a, m pète nan djòl bouda m pè a. Lè w pa gen chans. Woy, Jezi. Lè w fèt nan yon move fanmi. Woy, w ap mande pè a. Ou gen 3 paspò, mwen m gon sèl. Ami pè a. Gon sèl ti piti. Pè a m wè kò w pa bon. Genlè pito w antre wi. Ah, monchè, m ap antre lakay. Genlè pito w antre pè a, menm tranble m w ap tranble. Oh, genlè m ap, m ap. An anglè, a di, an anglè, lè moun nan prale, yo di w, au revoir, good afternoon, bye bye. Dakò. Wi, swa va, swa va, swa va, swa va. Eh, pè a, kenbe kò w la fin tonbe, kenbe kò w la fin tonbe, pè a. Dakò. Men bouda pè a kòde men. Gad yon lavi. Pè a, kenbe kò w la fin tonbe, wi. Jezi, gad yon lavi, men batiman kraze kò. Menm chen nan chante alelouya. Gad yon, gad yon. Hey! Hey!